jiska lafen pou w kapab konprann tout sa ke nou pral di yo. N'hésitez pas à liker la vidéo s'il vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification. Salut, bonswa. Nou kontan pou n antre lakay ou avèk yon kè kontan, yon souri sou lèv nou. Non pa nou se Pitolyen Belizaire Officiel, chanèl moman an, chanèl tout peyi a. Nou rejwi nou ankò pou n kapab kontinye avèk pinga Labib ban nou antanke kretyen. Se vle di w gen 333 pinga Labib ban nou. Nou te prezante w premye pati, dezyèm pati e an odyo. Jodi a nou chwazi pou nou pote twazyèm pati an pou ou an videyo pou w kapab wè kiyès moun k ap fè travay sa jan Bondye mete sou lèv nou an. Jan Bondye mete sou lèv nou an pou nou kapab pataje ti kal nan sa ke l ban nou. Nou te di nou pa yon teyolojyen men jan Bondye sèvi avèk nou an, nou se gwo zafè. Li te di disip yo, mwen ban nou gratis, nou menm pou n al bay gratis. Se rezon sa ki fè chak sa ke Bondye pèmèt ke nou konnen, nou tou prèt pou nou pataje l ansanm avèk ou. Ebyen n ap mande w sipò pa w sitou, toujou abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, like yo, kòmante, toujou fè tout sa k depan de ou nan gwoup WhatsApp, Facebook, Messenger, Twitter, kèlkeswa nan gwoup ke ou ye, pataje videyo avèk yon zanmi w tou pou l kapab jwenn sa ke Labib di l pa fè. Petèt nou gen 20 an, 30 an, 40 an, 50 an nan levanjil, men pafwa gen kèk etid k ap fèt nan asanble w la, nan jou sa ke w pa la, gen kèk deba k ap fèt dèfwa w pa la. Ou toujou vin rete nan inyorans. E sa k fè Oze di, pèp Bondye ap peri akoz de mank de konesans. Epi nou menm, se pa paske nou gen twòp konesans ke sa, men jan Bondye sèvi avèk nou, li pèmèt ke nou konnen yon bagay, nou tou prèt pou nou pataje sa ke Bondye mete sou lèv nou an. N ap mande w gade videyo a jiska lafen, pa koupe l. Si w koupe l, w ap mal pou w konprann sa ke n ap di an. W ap mal pou w konprann sa Labib di w piga w fè a. Petèt gen bagay ou fè, se paske w pa t konnen l. Men gen bagay ou fè pandan prèch la, ou pa t met lespri sou sa. Men pandan w te nan etid la, ou pa t sou sa. Se sa k fè w fè yo. Men gen de règ Labib bay, gen de règ Labib bay trè klè pou kretyen fonksyone. Nou konnen nou gen yon sèl bousòl ki se Labib. Menm jan lè n te lekòl yo aprann nou di, la grammaire française est l'ensemble des règles à suivre pour parler et écrire correctement le français. Ebyen, Bib lan tou l gen yon pakèt règ pou swiv si w vle al nan syèl. Si w vle al nan syèl, Bib la gen règ li tou, gen prensip li tou. Se sa k fè lè Bondye te rele Moyiz sou mòn nan, li te bay 10 kòmandman an. Jistans pou Moyiz tounen, pèp la gentan fè yon fo dò pou yo adore. Ebyen, Moyiz te frape kòmandman sa atè, te gen anpil moun ki te mouri. Ebyen, Bondye te rele Moyiz ankò pou l te retounen ba li. Sa vle di, gen yon bagay ke l bezwen nan men pèp la. Gon jan pèp la ap fonksyone, Bondye pa t renmen. Ebyen, se de menm osi tou, jodi a, nou menm ki se kretyen, n ap viv nan lagras. Gras la koz anpil moun fè sa yo vle, paske yo konnen Bondye ap padone yo. Men, nou menm ki se kretyen, gen de mezi nou bezwen pran pou nou kapab enpeche toutan pou n ap plede mande padon, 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 padon. Nou bezwen pran yon desizyon fòmèl avèk lavi nou. Aprè videyo sa ke w fin gade l, m kwè gen bagay ke w p ap fè ankò. Gen bagay ou te konn fè w p ap fè ankò. Gen sa w te konn di w p ap di ankò. Gen jan ke w te konn aji, ou p ap aji ankò. Kite m antre nan videyo ansanm avèk ou. Abòne, like, kòmante. 15 pinga n ap prezante w jodi a, n ap prezante w 15 pinga de la Bib. 15 pinga de la Bib ki di, piga mèt la jwenn ou ap dòmi. Piga mèt la jwenn ou ap dòmi. Piga mèt la jwenn ou ap dòmi. Dezyèm pinga, se piga nou mete nan tèt nou, nou plis pase sa nou ye. Piga nou mete nan tèt nou, nou plis pase sa nou ye. Selon Matye 12 vèsè 3. Selon Matye 12 vèsè 3. Twazyèm pinga, piga pèsonn pran pati pou yon moun kont yon lòt. Piga pèsonn pran pati pou yon moun kont yon lòt. Selon 1 Korentyen 4 vèsè 6b. Katriyèm pinga, katriyèm pinga, piga nou fè sèman ni sou syèl la ni sou tè a. Piga nou fè sèman ni sou syèl la, ni sou tè a. Selon Jak chapitre 5, le vèsè 12. Piga nou sèvi mal ak non Bondye. Piga nou sèvi mal ak non Bondye. Selon Egzòd 20, vèsè 7. Piga nou sèvi mal ak non Bondye. Selon Egzòd 20, vèsè 7. Piga nou fè. Piga nou maltrete vèv ak timoun ki san papa yo. Piga nou maltrete vèv ak timoun ki san papa. Selon Egzòd 22, vèsè 22. Piga nou fè menm bagay ak moun ki pa konn Bondye yo. Piga nou fè menm bagay ak moun ki pa konn Bondye yo. Selon Levitik 33, vèsè 3. Selon Levitik 18, vèsè 3, piga nou fè menm bagay ak moun ki pa konn Bondye yo. Piga nou janm parèt devan Senyè a ak de men vid. Piga nou janm parèt devan Senyè a ak de men vid. Egzòd 34, vèsè 20. Piga nou janm fonn metal pou n fè lòt dye. Piga nou janm fann metal pou nou fè lòt dye. Piga yon gason kouche yon lòt gason parèy li, selon Levitik 18, vèsè 22 a 23. Piga yon gason kouche yon lòt gason parèy li, selon Levitik 18, vèsè 22 a 23. Piga nou mete okenn bagay sou chemen moun avèg pou fè l tonbe. Piga nou mete okenn bagay sou chemen moun avèg pou fè l tonbe, selon Levitik 19, vèsè 14 b. Piga nou mete okenn bagay sou chemen moun avèg pou fè l tonbe, selon Levitik 19, vèsè 14 b. Piga nou madichonnen moun soud, selon Levitik 19, vèsè 14 a. Piga nou madichonnen moun soud, selon Levitik 19, vèsè 14 a. Piga ou fè patipri pou pòv, selon Levitik 19, vèsè 15 b. Piga ou fè patipri pou pòv, selon Levitik 19, vèsè 15 b. Piga ou achte figi gran nèg, selon Levitik 19, vèsè 15 c. Piga ou achte figi gran nèg, selon Levitik 19, vèsè 15. Piga ou kenbe moun nan kè, si yo gen kichòy avèk ou, regle sa la pou la, selon Levitik 19, vèsè 17. Piga ou kenbe moun nan kè, si yo gen kichòy ak ou, regle sa la pou la. Levitik 19, vèsè 17. Piga ou tire revanch sou pèsòn, se dènye pinga. Piga ou tire revanch sou pèsòn, selon Levitik 19, vèsè 18 a. Piga ou tire revanch sou pèsòn. Frè m, zanmi m, nou kwè se 15 ou 16 piga sa yo nou te pote pou ou maten an avèk yon kè kontan, nou te rejwi pou nou te kapab dyaloge avèk ou. Nou kwè aprè videyo sa, gen bagay ke ou te konn fè ou pap fè, petèt ou te konn tire revanch, petèt lè yon moun gen yon bagay avè w ou te konn kenbe l nan kè, petèt ou te konn mete yon bagay sou chimen yon moun ki avèg pou kapab fè l tonbe paske ou pa byen ansanm avè l. Oubyen paske ou konnen entèl soud, ou konn ap di yon seri de vye pawòl sou li, paske ou konnen l pap tande w. E pafwa ou konn ap pral nan tanp Senyè a. Mwen menm avè w, nou konn ap pral nan tanp Senyè a, nou konn ap pral lakay Senyè a, nou konn al avèk de men nou blanch, men se paske m pa t konnen, se paske ou pa t konnen. Ebyen jodi a mwen menm m konnen, ou menm ou konnen. Sa pa vle di si w pa genyen pou w rete lakay ou pa al nan sèvis non. Men di, piga ou ale avèk de men ou vid devan Senyè. Piga ou ale avèk de men ou vid devan Senyè. Ebyen, ankò yon fwa, nou felisite ou menm ki te prete nou atansyon, pasyans ou, pou te kapab tande e konprann 16 pinga sa nou ba ou ke Labib prezante. Se pa mwen menm non, Labib ekri nwa si blan pou nou menm ki se kretyen, pou n evite yon seri de bagay. Nou kwè kounye a la w pral abòne avèk chanèl la, ou menm ki potko fè sa. Si videyo a enterese w, w ap pataje l avèk yon frè, yon sè, yon zanmi, e pibliye l nan chak gwoup ke ou ye, afin ke gen moun ki pa t gen chans nan pasaj ke l ap li nan Bib lan, pou l te kapab. Li li Bib la se vre men li potko gen chans pou tonbe oubyen li tonbe sou yo men yo pa rete nan lespri l. Men m kwè parapò videyo sa a ou fin jwenn la maten an, nou kwè e sèten ou pral memorize l, ou pral genyen l nan tèt ou, tankou se yon vèsè, leson dominikal pou kapab toujou met nan tèt ou, gen bagay pou pa fè, pou pa tonbe nan kontravansyon avèk Bondye. Paske gen anpil bagay, jan m te di l lan, Jozye di, pèp Bondye a peri koz yo pa gen konesans. Ebyen nou menm nou pa vle peri, Bondye mete ti kal konesans nan nou menm, chak konesans ke l ban nou, nou pataje l ansanm avèk ou. Nou pa kenbe l pou kont nou. Paske Jezi Kris te di disip yo, m ban nou gratis, nou menm pou n al ba l gratis. Mwen menm se disip Kris, tout sa m resevwa nan men l, m dwe pataje l avèk frè m, sè m. E se sa k fè m santi m kontan avèk teknoloji ki avanse a. Gen moun ki Brezil, ki Chili, ki an Frans, ki Giyàn, ki Kanada, ki an Frans, ki Ozetazini, ki an Chin, ki nan tout peyi an, yo pral gen chans pou yo resevwa videyo sa, depi w se Ayisyen ki pale e tande kreyòl. E trè byento nou gen pou nou pral fè videyo nan kèk lòt lang melanje tankou an èspanyòl, an anglè, an fransè, menm si nou pale kreyòl la, men tradiksyon an ap nan pantaj la, se an fransè l ap prezante, se an anglè l ap ekri. Menm lè nou menm n ap eksprime nou an kreyòl, men sa k ap ekri sou pantaj la, nan lang ke n ap fè l la, se konsa l ap prezante. Nou remèsye w, nou felisite w ankò yon fwa, se te frè w, zanmi w, Bitoulien Belizaire, nou se youn ki deside pou n sèvi Bondye. N ap ri ankò nan yon lòt videyo. Nan pinga sa yo, twazyèm pati pinga sa, n ap fon kanpe avèk li, nou pral antame yon lòt pati de la Bib, de echèl pa echèl, mach pa mach, n ap kapab pote tout sa ke Bondye pèmèt nou genyen nan djakout nou, pou nou kapab rann nou konprann Bondye pi plis. E pi devan, nou te fè yon live, nou te mande, èske yon kretyen kapab nan politik? N ap vin avèk tèm sa pou fil a egi, nou pral detaye l. Si yon kretyen nan politik, èske sa yon pwoblèm? Gen moun k ap di, yon kretyen pa gen dwa nan politik, paske ou pa ka pote de zam alafwa. Gen k ap di w, yon kretyen ka nan politik. Men, sa pral depan de ki fòm politik. Ou gentan wè pral gen bagay wi. Sa pral depan ki fòm politik. Èske ansyen sèvitè Bondye pa t nan politik? Sa pral depan ki fòm politik. Salomon, David yo te nan politik. Men, nan ki sans, nan ki tèm yo te fè politik pa yo a? Èske se jan nou wè politik kounye a? Non. Politik lan. N ap vin avèk rès. Nou swete ke moman sa w ap la pou w prete nou atansyon e konprann tout sa ke nou pral di. Bye! Kenbe rèd pa moli. Matye 11, 28, Jezi di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, et je vous donnerai du repos. Kèlkeswa pwoblèm ke ou gen an, kèlkeswa sa k ap ravaje w la, vin jwenn Jezi. L ap ba w repo. L ap ba w.